Bon, se Jack Laguerre k ap pale la pou tout Ayisyen k ap tande m, tout moun atravè, Ayisyen atravè lemond. Se si w pa ki premye fwa w vin nan YouTube channel sa, ke nou vini avè seri de enfòmasyon kòman pou nou ede w konnen nenpòt kote w ye a, w pa an Ayisyen. E si w pa abòne a chanèl la, abòne a chanèl la kounye a la. Ou konprann, kote w ap gade la, abòne a chanèl la, ou konprann, pou nou gade. An nou gade sa m vin avè l la pou nou la, se TBC. E kote n ap pale kòman pou jwenn kado ke mwen gen pou m ba w la, ke kote ke ou ka vin anrichi pòch ou nan TBC. So, nou pral gade, ban m al rantre nan TBC a la pou nou wè. Se ke lè m rantre la la, kounye a ou gen pou wè link sa anba videyo a, nan deskripsyon an, nan YouTube, si w ap tande m nan YouTube channel, oubyen ou ka toujou kontakte m nan, w ap jwenn enfòmasyon m nan ba nan deskripsyon an, ou konprann. Ou ka kontakte m nan WhatsApp, se 954 822 17 23. E ou ka chanje langaj la tou la pou w jwenn l an kreyòl oubyen jan l ye a la. E si nou al gade la, kote m ale la, e kote ke pa mwa, konbyen kòb ou ka fè. E bon, sa vle di lè moun, e kote m ap ban nou kado a la, se yon kado gratis. Kote ke w ap rantre email ou la, ou konprann? Ou mete email ou la, email ou genyen an, ou konprann? Se, ou konprann, ou mete email ou, si kounye a la, kote ki di admin credit la, ou konprann? Admin credit la la, w ap klike sou li la. Ou konprann? Kote mwen mete ti pwen wouj sa la. W ap klike sou admin credit la, kounye a la, w ap prale, w ap wè se non m la, fò w gade pou wè se non m vrèman, se wè se Jack Laguerre ki monte, ou konprann? Epi kounye a la, w ale nan continue step 2 a pou w jwenn enfòmasyon, lòt enfòmasyon l ap ba w deskripsyon kòman pou fè tout bagay yo. Kounye a la mwen menm, m ap apwouve admin credit ou an, kijan pou rantre pou m apwouve pou jwenn credit la pou ke ou pa peye admin credit la. Kounye a la, l ap ba w 30 jou ki ou pa peye admin credit la. Ou konprann, sa vle di ke w ap jwenn admin credit la kote ou menm ou ka kòmanse ap fè kòb nòmalman, ou konprann, depi ou fè moun patisipe nan, e pou yo retire tèt yo nan povrete. Ou konprann? Ebyen, si ke m login avè w la, se la ke m pral montre w kijan ke m apwouve seri de admin credit, ou konprann? Ban m gentan rantre, ban m yon ti poz, m pral pran yon ti poz la pou m rantre nan account lan. Ok, mwen retounen avè nou. Se konnen w ap gade la konbyen, pou w ap gade konbyen moun totalman ki, sa vle di ke nan jan de moun ke m genyen la aktyèlman la, ki nan biznis lan la. Ou konprann, sa vle di ke enfòmasyon sa w ap gade yo la, sa w konprann. Epi, sa vle di kote ke lè m pral pataje, pou m apwouve admin credit ou an, so kote ki di account, ou konprann? Admin credit approve, registration credit. E se la ke m pral apwouve, se la ke w apwouve admin credit moun nan tou. Sa vle di ke la ke w ap jwenn ke ou ka apwouve admin credit moun nan. Ou konprann, sa vle di lè w fin rantre email ou, ou pran enfòmasyon an, mwen menm m ap apwouve admin credit ou a, epi ke w ap jwenn fason pou get access nan office sa la. Ou konprann? Ke nou gentan wè gon moun ke m apwouve la, ou konprann? Ya, sa vle di konsa l ye, epi se la m ap kanpe avè nou. M p ap ke pran pou plis tan. Sa vle di si w gen kenenpòt kesyon, w ta renmen konnen kòman ke pou fè sa. Lè w fin fè sa tou, kote w kwè m mete lòt link la ki di ke TBC 009 la. Lè w fin, lè m fin voye pou jwenn gift la, sa vle di pou kado a ka tonbe nan wallet kote ke w gen kòb la menm. Kote ke nan, fò w rantre nan TBC 009 la. Se la ke m ap ka ba w kòb la, ke w ap ka wè. Kote w wè TBC 009 la la, se la w ko login. Ou konprann, si m pa gentan montre nou. Ou konprann? Sa vle di se la ke lè w fin kreye avèk menm email la ou fin kreye account nan pou jwenn kado a, ou rantre menm email la. So, m pral pran yon ti poz la pou m login nan account mwen la pou nou. Ou konprann? Ok, sa vle di sa, se la ke w ap pral wè de nonb de kantite kòb ke w ap jwenn de kado a la, ke w ka gade konbe montan ke mwen menm mwen genyen la. Se sa k fè ke n ap eseye bat pou nou retire moun nan povrete, w konprann? Sa vle di ke pou nou wè, se jan ke n ap eseye bat pou nou fè a la, w konprann? So, lè ke w fin rantre, se la ke w ap jwenn nan wallet sa la menm, ke w ap gen wallet pa w, ke ou ka wè kantite montan de kòb ke w ap vin jwenn kòm kado a. Lè w jwenn kado a, se la ke w pral wè ke, ban m gentan, se la ke pou jwenn kado a, lè w fin apwouve ke admin credit la, epi kounye a la ou menm, ou prale nan redeem. Ban m tann li pou m monte, pou m montre w egzakteman kote ke pou jwenn kado a pou l monte nan wallet TBC a. Tankou lè w kreye wallet sa, se anrejistre w anrejistre l. Lè w monte nan TBC 009 la, epi se menm email la w ap itilize, se sa w ap gade la, sa se moun k ap mande m kijan pou yo rantre nan gwoup pou yo travay lakay yo, w konprann? Yeah, ban m gentan login ankò rapidman pou m gentan montre nou. M pa bezwen pran anpil tan, ban m pran ti poz. Ok, mwen retounen. So, kote ki make reward la la, w konprann? Se la ke w ap klik, epi w ap klik sou Your Kengo Reward. Sa vle di fò w fin kreye Kengo Cash la avan. Kounye a fò m apwouve w avan, sa vle di pou jwenn kado a, sa vle di lè w fin fè sa, then apre sa, ou pral kreye wallet TBC 009 la. Poko al klik la non avan non, kreye wallet TBC 009 la, apre lè ke m fin apwouve w. Kounye a lè m fin kreye wallet TBC 009 la, ou fin gen wallet TBC 009 la, pase tout deskripsyon ap anba e enfòmasyon an nan deskripsyon an anba videyo nan YouTube la. Si w ap gade m nan YouTube, ou ka toujou rele m pou m ba w enfòmasyon an. Epi kounye a la, ou prale nan reward la la, sa vle di fò w gen wallet la avan, sa vle di se la ke kòb la pral tonbe nan wallet la. Ou konprann? Sa vle di lè w gen wallet la la, kounye a la ou menm, e w ap klik nan yon reward Kengo Cash la la, w ap ba l fè yon ti tann, w ap wè ki, sa vle di mwen m gentan bay mwen deja. Ou konprann, so ke w ap wè la. Sa vle di kote w wè ke payment gift la la, e sa vle di se mwen menm, gon kesyon de admin fee, lè w peye admin fee a, sa vle di ke lè admin fee w la ekspire, w ap jwenn de total de montan de Kengo sa, ou konprann? Bon, sa vle di se la ke w ap wè reward la parèt, se la ke l ap pral tonbe nan wallet TBC 009 la. Konprann? Si w byen konprann mwen byen, si w pa konprann kenenpòt, ou ka toujou rele m nan 954 822 17 23 nan WhatsApp. Ou konprann, sa vle di pou ta gen kenenpòt kesyon ta renmen, ou konprann, moun k ap tande m Ozetazini, ou konprann, ka voye yon mesaj tèks, toujou ban mwen nan USA, se 954 871 07 09, se mesaj tèks m resevwa sèlman nan nonbè sa. But kanmenm se WhatsApp, sa vle di pifò moun konnen gen WhatsApp ka bay. Sa vle di se la ke w ap jwenn ke reward la ap jwenn ou. Sa vle di se la ke tou, se pifò kote tankou lè w touche pou jan fason ke pou fè kòb, soti ladan. Kote ke yo peye w sa, kòb sa, sa vle di se pri e kòb pa yo pran, sa vle di ou jwenn kòb la nan lòt wallet la, epi kounye a la tou, gon afè de reward 24 rapid reward, si w gentan fè nan 24 èdtan, ou fè 2 moun patisipe pou retire yo nan povrete, ke w ap jwenn reward, 24 hour reward la an Bitcoin. Ou konprann sa, n ap gade sa, se moun ki jwenn congratulation, kote yo gentan fè nonb de kantite de moun nan 24 èdtan ke yo jwenn tan de montan sa yo an reward referral a. Ou konprann? Sa vle di ke non sèlman tou, lè yo fè sa, te yo jwenn tou, yo touche an Bitcoin tou, ou konprann? Sa vle di Bitcoin, moun ki pa konnen Bitcoin, digital lajan ki gen exchange nòmalman pou jwenn kòb sa an cash. Sa fè m gen Jack Laguerre Bank, ou ka toujou tcheke Jack Laguerre Bank pou ouvè yonn, e nou itilize blockchain technology, ou konprann? E jan nou fè seri de bagay sa, ou konprann? E, ya, se konsa l ye. So, si w gen kenenpòt kesyon, pa bliye kontakte nou. E ou ka jwenn pifò enfòmasyon, w ap jwenn nou, ou konprann? Se e pou plis pou ka konprann bagay yo trè byen. Ou konprann, se sa k fè gen gwoup la la, e gwoup Facebook la, e ki ou ka toujou bat pou kontakte nou nan gwoup Facebook la, pou bezwen patisipe, sa w ap gade la, se y ap mande pou yo rantre nan gwoup la, konprann? Si nou gade la, nan kèlke de peryòd de tan, nou gentan gen yon kantite de moun ki nan gwoup la, ki ap fonksyone, ki nan pale de aktivite de cryptocurrency, de Bitcoin, de cryptocurrency, konprann? So, si w ka gade la, gen yon afè de 8 moun ki mande pou yo rantre aktyèlman la. But si w ap gade gwoup la la, montan de nonb de moun ki m genyen aktyèlman la nan gwoup la ki nan work from home. E son nan mwen de peryòd de kèlke, ka di nan, e se work from home, sa vle di w ap travay lakay ou, pandan w lakay ou, w ap travay lakay ou, w konprann, se li, se gwoup la sa. Depi w wè foto a sa, w konprann. E se gwoup la sa, epi nou la, n ap travay lakay nou, w konprann, si w ka gade montan de nonb de moun ki gentan swa afè de 7000 moun, w konprann, 7000 moun. So, si w ap gade ki kantite de moun, si m apwouve moun sa yo, but m ap gentan apwouve yo rapid. Yeah, sa vle di nan mwen de 28 jou, w konprann, sa vle di gon afè de 5 e 6000 moun, w konprann, ki gentan rantre, w konprann? Nan mwen de 28 jou, w konprann? So, yeah, se konsa m ye avè nou la, se Jack Laguerre k ap pale avè nou la. Si ou menm ou ta renmen patisipe, w ap jwenn pi fò deskripsyon an la, voye yon text message ban m nan Facebook oubyen WhatsApp, kijan pou rantre nan gwoup la, epi pou nou fè kòb la jan pou n sipoze fè l la. Enben, se la m kanpe avè nou. Mèsi anpil. Se Jack Laguerre ki t ap pale avè nou. Si w yon sèlman tou, si w pa, ou poko abòne, paske pifò videyo m mete yo nan YouTube channel mwen, w konprann. Ou ka abòne nan YouTube channel la, w konprann, e abòne. Se la YouTube channel la ye, w konprann, ke m mete deskripsyon anba l tou, kijan pou w abòne, e pifò bagay w ap jwenn yon enfòmasyon nan YouTube tou, w konprann, kòman nou fè sa. Enben, ok, se la m kanpe avè nou, w konprann, se Jack Laguerre ki t ap pale avè nou la. Enben, ok, pèp ayisyen, mwen renmen nou anpil. Mèsi anpil.